Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Bible Technology ki antre lakay ou nan kad fòmasyon sa ki se fòmasyon YouTubers, YouTube, devni YouTubers, fòmasyon, ok? YouTubers Pro, ok? Donk, si w fèk vini, nou salye w sou One, two, three, come on! One, two, three, come on! Chanèl lan. Donk, nou pral ba ou senkyèm, sizyèm videyo, je crois, ok, sizyèm. Donk, se yon playlist ke l ye. Donk, ou ka wè l note de 1, 2, 3, 4, 5, ok, etc. Donk, sa se eksplikasyon ke nou ba ou e nou montre ou kòman pou travay, kòman pou fè bagay yo. Donk, si w se pwofesyonèl, ou se pwofesè, ou se etidyan, donk ou kapab fè lajan avèk YouTube. E nenpòt moun ki fè lajan avèk YouTube, ok? Pa gen siksè nan bagay sa. Donk, si w fèk rive sou chanèl lan, pa bliye, peze ti bouton subscribe ou wè ki an wouj lan, oubyen abòne, e peze ti klòch de notifikasyon an, mete l sou tout oubyen all, pou pa rate pyès pyès nan seri videyo sa yo ke n ap pale sou teknoloji, kòman pou fè lajan sou entènèt la, reparasyon, dekodaj telefòn selilè. Ok, donk, n ap pase. Donk, se nan swit sa la, nou pral montre w kòman pou mete yon imaj de fon. Donk, deja, nou montre w deja kijan pou mete e kreye yon minyati. Donk, kounye a, nou pral montre w kòman pou mete yon imaj de fon oubyen yon Illustrator, kòman pou mete l oubyen modifye l sou òdinatè. Donk, si w pa gen òdinatè, se telefòn ou genyen, ou kapab kite kòmantè pou nou, di nou, montre m kijan pou m mete youn sou telefòn mwen, paske se telefòn mwen genyen, epi m ap travay, m ap fè sa pou nou, pou nou kapab mete l. Ok, donk, ajouter ou modifier un illustrator de la chaîne, se mete imaj de fon, m ta di, premye imaj, donk se imaj sa ki rele Illustrator an. Ok, se li menm sa, imaj sa nou wè la, depi moun nan parèt, se li menm li wè sou chanèl ou an. Gen moun ki mete pi bèl, gen moun ki mete lòt, m pa konnen, men mwen menm se sa ke mwen menm mwen mete, ok? Se li menm ke mwen mete. Donk, ya, ou sou òdinatè, w ap konekte avèk chanèl YouTube ou, w ap konekte avèk YouTube, epi w ap prale nan meni an, anwo adwat ou, w ap seleksyone chèn ou an, votre chaîne, my channel, e w ap fè nouvèl ilistrasyon, e donk se li an anglè, m pa sonje langaj anglè a. Donk w ap fè l, w ap klike anwo de lekran lan, w ap ajoute ilistrasyon an pou chèn ou an, ok. Illustration de la chaîne existant, passer la souris sur la bannière. Donk se li menm ki rele banyè an. Nan talè an nou te wè yon ti videyo kote ke nan videyo ke m te fè aprè sa, avan sa di, ki te avan sa, donk mwen m t ap montre nan minyati ke m t ap fè an, se te yon minyati pou yon banyè, ok. Existence, puis cliquez sur l'icône modification, modifier l'illustrateur de la chaîne. Exporter une image ou une photo depuis votre ordinateur ou vos photos enregistrées. Et vous pouvez également cliquer sur l'onglet galerie pour sélectionner l'image. Ya, bibliothèque ou an foto la, ou kapab ale ladan pou kreye. W ap fè yon apèsi kòman l ap parèt, w ap wè l ap ba ou l kòman si sou telefòn, si sou laptop, desktop, men kòman l ap parèt. Deja, l ap di w sa, kòman l ap parèt. Se sou desktop, li sou telefòn, li sou òdinatè, men kijan l ap parèt. Ok, ok. Donk, èske nou pa ka montre w kreye l, créer une image de fond e mete l? Bon, c'est parti. Nou prale montre w kijan pou kreye l, n ap montre w tou kijan pou ekspòte l. Byen, c'est parti. Ok. Ann ale. Ok, banyè, n ap klike sou sa. Ou te kapab mete banyè la, ou te fè rechèch lan, donk, nou chwazi. Nou wè, li tou ban mwen size yo la. Sa se fòma size yo, ok. Donk, m kwè se, bon, m pa sonje size lan byen, M pa vle di youn pou se pa li, men nan tout imaj sa yo, ou kapab chwazi sa ki fè w plezi, sa ke ou santi ki ap bon pou ou, ok. N ap chwazi youn, n ap tann lòt yo monte. Ou wè sa se dè milye de modèl ke yo bay la, travel et tous, ok. Mwen m ap chwazi, w ap edit li pou w al mete pa w, e ou kapab mete foto w. Ok, admettons que m ta di, kiyès ki fè m plezi la pou m chwazi. Ok, bon, m ap chwazi sa. Nou chwazi, l ap mache, n ap tann li. Se entènèt la ki pa rapid ki koz ou wè li pa konsa. Ok, se konsa l ban mwen nan. La, m kapab mete non chanèl mwen an. M kwè se te Wando Gilles. Sa, mwen kapab chwazi non. Wando Gilles, se sa. E si se Tube Info chanèl mwen rele oubyen, egzanp, m ta di Wando Info. Si se Wando Info m ap fè l, Wando Info, e la, m fin fè l la. Epi, m kite non an la. Depi yon moun parèt, l ap wè Wando Info. Donk, sa se non chanèl mwen pou mete mwen, se yon egzanp m ba ou. Donk, malgre ou wè chanèl mwen ki rele Wando, ki sa sa, men m pa mete. Donk, sa se yon egzanp ke m ba ou. Konsa ou ka ale, ou mete ti tèks sou li, lòt tèks, ou ajoute lòt tèks, oswa w ap ekri subscribe, ok? Si w ap ekri subscribe, ou kapab vini nan pati tèks sa la pou mete tit, ok? Egzanp, m ta di, m ap di subscribe, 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 or abòne, abòne, e m seleksyone tèks la, m fè kontwòl A, wè nou konn jan pou nou seleksyone yon tèks, e vini sou A sa, sa se pati koulè a, m bezwen chanje, ok, li ban m pati an te di mwen nwa li ye, m ap chwazi mete yon koulè ki ap parèt, e ble, èske ble a ap parèt ladan? E ble w ap mache, mete wouj, epi m ka mete l an gran lèt la, pou m kapab gen kontwòl li, pou m wè kòman li ye, ok. Ok, donk se bon, ti koulè a rete, e mezanmi se pa fòt mwen, se entènèt lan ki lan, ki koz nou wè l konsa, ok. Se pa mwen ki koz li konsa, m pa wè koulè a chanje, kontwòl A, epi m di koulè a se, ok, koulè tèks lan. Mwen si li chanje, li pa chanje, li toujou rete an nwa. Ay, entènèt mwen sa w fè m la menm. Kontwòl A. Fò abòne, kontwòl A. Ok, nou tout seleksyone la. Si m chwazi koulè sa, èske l ap mache sou li? M ap deseleksyone l. Ok, m wè koulè a gentan arive la. Donk m kapab agrandi l jan ke m vle. Epi aprè lè m fin agrandi l, m kapab klike pou m desann li anba. Fini. Kote entènèt la avè m. Bon, nou menm nou kapab plase l kote nou vle, men sa se te mwen menm ki t ap montre nou èske, ok, ou wè, subscribe lan ou abòne an, li bay la. Donk kounye a si w bezwen mete foto, ou kapab di televèsman ou upload, e ou chwazi pran ti imaj, egzanp, imaj, si w gen imaj e m ta di YouTube e tou sa yo, Instagram, Facebook, ou gen kont sa yo, ou kapab mete l ladan. E donk sa se te yon egzanp ke m t ap ba ou. Donk kounye a ou fin kreye l, ann telechaje l pou n al mete l, paske nou p ap fè videyo twò long. E se sa, pa deside fè videyo twò long. Telechaje, telechaje. E ok, m klike sou li, li di m préparation de votre création. Ok, aprè li fin di m sa la, e ba, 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 ba. Ok, nou wè li make hashtag photo, donk ok, li gentan fini la. Donk, mwen pral sou Wando, se sou Wando m ap mete l avè nou. E ok, ke m ap di la.